janvye 2014 la, Bondye deside rele pitit gason l, sèvitè l, Jean Odilo Deronette. Se avèk kè sere ke Radio Vérité, fanmi an, ap anonse depa papa Deronette a laj de 89 ans et 11 mois. Lanmò sila a te rive nan lopital Bellevue, nan New York, devan je fanmi an. Jean Odilo Deronette te fèt nan Marigo, Jakmèl, jou ki te 8 fevriye 1924 la, e depi 81 l ap viv nan lakou New York. Veye ak ekspozisyon kadav la ap fèt vandredi 24 janvye 2014, sòti 4 è pou rive 9 è nan aswè. Se nan Andrew Torregosa and Sons ki chita kò l nan 22 65 Flatbush Avenue, Brooklyn, New York. E lantèman an oubyen selebrasyon lavi Jean Odilo Deronette ap reyalize samdi 25 janvye 2014 la, sòti 8 è pou rive 10 è 30 nan maten. Lokal la se Legliz de Dieu Croisade Évangélique, 381 Utica Avenue, Corner Crown Ship, Brooklyn, New York. Jean Odilo Deronette te yon moun ki te gen krent pou Bondye e li kite 12 pitit, 38 pitit pitit e 3 gran pitit pitit e yon madanm li te renmen anpil, Marie Olga Deronette. Jean Odilo Deronette se te papa Arnel Deronette, alyas Blan, Guilande Deronette, Benita Deronette, Jéromène Deronette, Claudy Deronette, Roncide Deronette, Rossini Deronette, Brunel Deronette, Wilson Deronette, Casimir Deronette, Martine e Martina Deronette. Epi tout lòt fanmi k ap kriye yo, tankou Jacques, Jean, Dorcélie, Dorsainville, Gérard, Julcé, Juste, Jean-Baptiste, Louis, Garcia, Telsey, Colin, Morin, Orphy, Goodman, Camille, Fleurant, Joly, Bouzy, Guilbeault, Paul, Valcin. Ke nanm sèvitè a, Jean Odilo Deronette, repoze nan lapè.